Yo voye yon pastè Miragwàn anfas mwen an, men l on ti legliz, an bwa ti legliz la te ye. Apèn si te gen yon senkantèn de chèz anndan an. Le dimanch maten, se prèske yon pakèt timoun k ap bat men, potko gen afè. Lè pastè a rantre Miragwàn, li wè sa. Misye se yon pastè ki pwogresis. Apre 6 mwa, legliz konsè twò piti, legliz vin ap kraze. Men gen yon lòt pastè pi wo a, gwo potanta, ki gen yon gran misyon. Misye gade l wè sa, li p ap pwogrese, tèt li vin cho. Gon lè m ap pase nan machin mwen, misye rete m, pastè a rete m. Li di Ajimal vini m pale w. Misye di m, ou genlè pa Ajimal ankò. M di l kijan pas? Li di m bon, bon ou la anfas ou a, ou kite nèg la sot byen lwen, vin ap fè gwo legliz anfas ou la a, ou pa kouri dèyè l. Ou tande yon pastè k ap di w, k ap di w malfektè sa wi. Yon pastè k ap di w malfektè wi, si m genlè m pa malfektè ankò, kouman m fè kite lòt pastè a vin ap agrandi legliz anfas mwen an? Ah, si w pa pwason, se sa w ap di wi. Si se pa bon pwason wi, se sa w ap di wi. Yon pastè k ap di w malfektè, kounye a, misye vin mete yon bagay nan tèt mwen, misye vin fè m wè legliz la pran dwa bati anfas mwen an. Yon pastè wi, yon gwo evèk wi. Kounye a m di misye kisa m fè? Se pa mwen ki ba nèg la kòb. Tè pa pou mwen. Èske m ka di nèg la pa di legliz? Misye di a monchè, ou ka pèsekite nèg la. Pastè a ka di m sa wi. M di misye men sa m ap fè, m ap ba misye degoutans pou l pa ret nan katye a. M pral pentire kay li ak watè pou m kouri dèyè l. Misye di monchè l ta bon wi si w kouri dèyè misye. Lòt pastè a di m li ta bon. M al dòmi. M di misye a inè m pral fè travay la, m al dòmi. M di misye, a minwi, m pral fè travay la. Misye gade l wè m, li pa wè a minwi. M tande yon moun nan baryè m nan k ap frape. Lè m tande m wè se vwa pastè a ki vini. Apa w bliye travay ou te pral fè a? Pastè a vin leve m fè m sonje. M leve nan nwit la. M chache yon vye bale, m lage vye bale a. Lòt pastè a mare yon penso ak pay bale yo ban mwen. Lòt pastè a k ap travay avè m konsa wi. Pou m al pentire kay lòt pastè parèy li a. Kounye a m te gen yon vye watè nan lakou m nan, m pran yon vye mamit, m plen l watè santi. M ale m pentire tout pòt kay pastè a, tout fenèt kay la nèt, m pa di yon nen a twalèt. Misye al lakay li, m antre lakay mwen. Demen 5 è di maten, m tande yon bri deyò a. Madanm mwen leve m, li leve non. Ou pa tande sa k pase deyò a, m di sa k genyen? Yo pentire kay pastè Septimus sa a twalèt wi. M fè, o, se vre, moun sa ap gen madichon. Paske moun lakay mwen pa konnen si se mwen k fè travay sa a. Lè m parèt, m jwenn lòt pastè a sou tèt Kafou Lakwa. Misye fè m konsa. Misye di m, travay la bon, travay la bon. Lòt pastè a k ap di m, m byen travay. Tout fidèl pastè a reyini, yo netwaye kay la, yo dezenfekte l. Misye fè yon jèn. A midi, pandan m lakay mwen an, m tande pastè k ap priye lan jèn nan, li di, Letènèl, m mande w pou moun sa k fè aksyon sa a, pou l konvèti, pou l pran konsyans. Lan kè m mwen di, a pa misye fou, misye ap pale pou l konvèti. M di, wa gentan konnen konvèti, m ap konvèti pou ou. Apre 8 jou, Letènèl kanpe, l di, monchè, men aji mal, monchè. Se ti towo w ye, kòn ou sou de, kòn pa m pa sou de. Ou pa ka mete men w sou sèvitè m nan. Yo envite m pou m al fè yon kanzo. Yon kote yo rele Difou, m ale ak yon sekretè m. Lè m ap tounen, konnen lè ou fè kretyen, se moun k ap sèvi Bondye, sa k pa sa, Letènèl ap frape w kanmenm. Lè m ap tounen, m pa wè sa pou m fè. Gon mesye yo rele Moyiz ki gon gwo magazen, li vann fèt, tout kalite bagay tòl. A inè di maten, m pran fè, m pete pòt kay nèg la. M vòlò fè, m vòlò siman, m vòlò klou, m vòlò mato, m vòlò goyin. Ajimal k ap fè sa a wi. Ou pa gen dwa betize a sèvitè Bondye. Sekretè m nan m ba l 10 ba fè. M di misye pote sa, misye ap tranble. M di gad kay misye, misye pè, misye pap vin pran fè al kouri. Mwen menm m pran 5 ba, m ap trennen, m met klou lan pòch mwen, m met goyin, m met mato, m met mato a lam, m vòlè yon pakèt bagay. Misye gentan pase devan kazèn Kafou Deriso a anvan m. Sèjan atle misye inè di maten pou ap pase ak yon fè devan yon kazèn. Yo rete misye, yo di, o, lè sa a, ki kote w fè vòl sa a, ti papa? Misye di, non, m pa vòlè non, se mèt Ajimal ki ba l yon fè pote. Sèjan fout misye yon sèl kalòt, li di misye fou, apa w ap antrave sitwayen an. Ou konn ann Ayiti, lè w sitwayen ou pa ka vòlò. Se sitwayen 2 pou vòlò, lè w sitwayen 1, ou pa konn vòlò, sitwayen w ye. Mwen menm, mwen gen fè tou, mwen dèyè m ap vini. Ou konnen solèy kouche, m ap trennen fè a, fè a fè ouwa, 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 ouwa. Se madichon pastè a k dèyè m wi. Yo koumanse antre nèg lan ba baton lan kazèn nan. Misye se non m l ap site. A, sèjan vin gen pwoblèm, li rele kapitèn nan ki anba lavil la. Li di m kenbe yon vòlè, se non misye Ajimal l ap site. Kapitèn lan leve, l rele prefè a, rele depite a, di, a, gon pwoblèm lan vil la la wi, gon non gran nèg ki site lan vòlè. Tout otorite yo moute vin wè si se vre. Mwen menm, m ap vini, fè m lan menm, m ap trennen l, m ap vini. Ou pa gen dwa mete lang ou ni men w sou wen Letènèl. Sa pa egziste. Lè prefè a gade l wè se mwen k ap vini, li di, Mesye, se mèt la vre ki fè yon fot. Mwen se yon elèv mwen ye, dikte a m pa t aprann e m fè fot. Mesye yo pran mi antre avèk mwen, yo di m y ap mennen m al dòmi, m di mesye yo non, madichon dèyè m di non fò m rete. Lè l vin katrè pral nan senkè di maten, Bwi kòmanse kouri lan peyi, lan vil la, yo kenbe Ajimal lan vòlò. Se lè sa a m vin wè se vòlè m ye wi. Jiska senkè di maten, lè moun kòmanse reyini, bri moun ap tonbe kriz. Lè sa a m vin wè se vòlè m ye, se yon kay mwen te kase. Je m vin klè. Tout lè m ap kase kay la, m pa gen konesans sou mwen. Madichon an pare m! Mesye yo pran m, yo mete wòb fanm sou mwen, yo met zanno lan zòrèy mwen. Kapitèn, depite, tout nèg yo vini. Kolonèl Okay la gentan antre, Fayaz Jean Pierre antre, yo di Majimal vòlò, tout chèf vini, yo pase, m pase pa bwa, yo mete m nan machin prefekti a, yo antre Pòtoprens avè m, yo vin sere m Pòtoprens.